Salut tout le monde, non pa m se Nayou, kòm nou konnen l deja, Nayou Lova. M jis fè ti videyo sa jodi an, but pou m ka pale ansanm avèk medam yo, pou m di yo ke yo p ap janm ka egal avèk gason. Souvan, medam yo konn di, mennaj mwen ap twonpe m, m ap twonpe l tou. Mari m ap twonpe m, m ap twonpe l. Sitou pou madan marye yo, li pa bon ditou, li vin parèt lèd. Kote yon fi ki fiyanse or li just gen yon mennaj, y ap panse pou avni yo. Nèg lan twonpe l, li chwazi twonpe l, but nèg la ka chwazi kite l. Men se pa paske sa fi an al fè an li bon. Men, e ou menm cheri ki marye, ki deja gen yon fwaye, ki gen pitit, epi mari w ap twonpe w, ou chwazi twonpe l tou, li vin kite w, kisa w ap fè? Pandan w al twonpe l, ou arive ansent pou lòt nèg w al twonpe l la, epi mari a gentan kite w, kisa w ap fè? Di m sa w ap fè? Paske pitit pa leve avèk yon sèl paran, pitit leve avèk manman e avèk papa. Sèlman sa m te kapab di nou medam, jere tèt nou, ok, jere tèt nou. Pa ap di konsa ke mari m twonpe m, m ap twonpe l, mennaj mwen twonpe m, m ap twonpe l. De preferans, pito si nèg la twonpe w, ou chwazi fè dyalòg avè l. Paske yon relasyon pa viv san dyalòg, se dyalòg ki baz yon relasyon. M te ka di nou medam, si n ap chèche egalize avèk yon gason, se nou menm k ap sòti pèdan. Ok, paske nou p ap janm ka egal avèk yon gason. Si w te mete sa nan tèt ou, retire l depi jodi an menm. Sa m ap mande nou, m ap mande nou, aprè n fin gade ti videyo sa, pataje l avèk yon zanmi w. Ale sou YouTube, Facebook, Instagram, Twitter, w ap tape Nayou Lova epi pou abòne a chanèl mwen an e pou swiv mwen. Ya, mèsi, se te zanmi w Nayou Lova. M renmen nou anpil.